Kèk bagay pou pa fè nan relasyon antanke yon fanm. Kèk bagay pou pa fè nan relasyon antanke yon fanm, youn ladan yo se disrespect. Kòmsi gason, sa vrèman enpòtan pou yo, kòmsi respè an. Yeah, paske sa k vin rive, mwen m konnen gen moun ki di konsa, m sonje m te gade yon bagay ki di, well, gason pran respè pase lanmou ke w ba yo, pandansetan se pa vre, you know, avèk lanmou w gen pou moun nan, w ap respekte l avèk sa. But anyway, se kòmsi sa se sa e nan nati gason li ye, kòmsi yo renmen pou fanm yo respekte yo, you know, nan tout sans. Paske ann di konsa, yon egzanp, si moun nan di w konsa pou pa fè tèl bagay, and then li ba w rezon pou pa fè l la, epi w still fè l, that's disrespectful. Yeah, it is. Yeah, ou konprann? Oubyen tou, lè nou an piblik, paske gen fanm kòmsi ki ap pran pòz otoritè yo, whatever, kòmsi yo panse yo ka pale avèk nèg la nenpòt jan. I mean, menm lè nou lakay nou tou, nou pa sipoze. I mean, like, menm si kòmsi nèg la pa gentan, kòmsi si m di w pa fè tèl bagay, sa ka rive nan moman m pa ka esplike w men poukisa m pa, kòmsi, m pa vle w fè l la. But you gotta, kòmsi ou ka, ou sipoze trust mwen nan yon nivo, si m di w like, don't do this, ou sipoze kòmsi fè m konfyans nan yon nivo ou pa fè l, and then ou pa disrespect, ou va di, ah, ou pa ban m yon rezon. Sa ka rive nan moman m pa ka ba w yon rezon, men sa depan de kote nou ye a, m pa ka ba w yon rezon. But kòmsi fò w fè m konfyans nan yon nivo, pou m di w like, pa fè sa, and then ou pa fè l. Yeah, ou just pa fè l. Yeah, yeah, sa w di a se sa. And then yon lòt bagay ankò tou, se kòmsi lè, ann di konsa, si nou nan yon ti kont kòmsi, you know, yon ti fache, epi ou gentan kouri w al di bestie sa, oubyen w al di fanmi w sa, ou konprann? Bro, I hate that. Oh my God, pa fè sa. E pa sèlman kòmsi gason an jeneral nou rayi sa, paske like, it's us, kòmsi nou, nou tou lè de. Yeah, nou ki nan relasyon an, poukisa nenpòt bagay ou toujou ap rele bestie oubyen fanmi ou, kòmsi lòt fanmi ou genyen, manman w, papa w, I don't care. Kòmsi whatever moun li te ye a, but kòmsi si nou gon, non, si nou nan pwoblèm, m panse ke nou mature ase pou ke nou jere bagay nou. And then if you wanna talk, talk to me. Yeah, paske m pa pral di konsa si moun nan ap maltrete w, paske konnen. Si l rive nan yon nivo ke ou pa kapab, ou konprann, l ap strese w, l ap strese w, I mean, fòk ou chèche, you know, yon lòt, yon twazyèm, you know what I'm saying? Yeah. Yon twazyèm moun pou mete nan relasyon an. But usually, si se yon ti bagay, yon ti fache, don't do it. Paske sa k vin rive tou. E pa yon twazyèm moun pou mete nan relasyon an. But yon twazyèm moun, kòmsi, ok, ou ka mande yon moun yon konsèy, but, like, lè w di yon twazyèm moun pou antre nan relasyon an, se like, ok, si w antre yon lòt fi nan relasyon an, fòk ou dakò fanm nan nan relasyon, nan relasyon nèt. No, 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 no. I mean, like, si w nan relasyon, ou madanm mwen, fanm nan madanm mwen tou. Non, e pa konsa. Lè m di w antre moun nan nan relasyon an, paske e kòmsi nenpòt ti bagay ki vini, nenpòt ti bagay ki vini, and then, yeah, ou vin al pale ansanm avèk moun nan. E gen de seri de moun ki sou moun, kòmsi, e kòmsi yo panse yo nan relasyon an tou. Fò pale byen, lè w di twazyèm moun nan relasyon an, gentan konnen gen relasyon a twa la. On lòt twazyèm bagay m ka di se evite, ok? M konnen anpil nou menm medam nou ka di konsa, you know, nou strong, bagay sa yo, depi m pa vle fè tèl bagay, m p ap fè l. Afè bagay kòmsi ou nan relasyon epi w ap gen zanmi gason, isit lòt bò. You talking, bro. W ap pale, w ap pale. Bro, afè zanmi gason, bro, I hate that. Li pa bon paske fanm pa janm zanmi gason vre, ok? I mean, like, gason pa zanmi fanm vre. Ok, you know what? Yeah, the other way around. Yeah. Gason pa janm zanmi fanm vre. Paske I'm a man, I know what I'm talking about. Wow. Yeah, kòmsi ap vin di, oh, zanmi, zanmi. I mean, like, sa ka rive, but li vrèman ra. Ou wè sa m di w la? Yeah. Li vrèman ra. Paske m te gen yon demwazèl, nou te zanmi, nou te zanmi vre. But li vrèman ra. Ok, well, jan m di nou an, so pi bon bagay la se evite, paske, you know, la chair est faible, ou konprann? It is, so si chita w ap pede pale ansanm avèk moun nan, pale avè l kòmsi gon emosyonèl koneksyon n ap bati nan pede pale a. Ann di konsa tout ti pwoblèm ou gen ansanm avèk mennaj ou, e moun sa w al rakonte l. Yeah, paske mwen menm, se sa mwen menm, kòmsi si yon fanm pa ka evite, I'm not gonna trust you at all. Yeah. Si w pa ka evite, kòmsi w twò, you strong. Like, we not strong, e pa sèl ou menm, kòmsi, like, nou menm, imen, nou pa, kòmsi, nou pa panse jan nou strong ase a, bagay sa, ou pe feeling ap di, oh, m pral tèl nan pòdi avèk zanmi gason, m pa fè tèl bagay. No, lè w fin bwè kleren, lè w fin bay, sa w ap fè, w ap konnen, apre sa, demen, de se ou pral kriye. I'm not. You know, tout bagay sa yo tou, yo rezime avèk valè ke fi a bay tèt li. Oh, yeah. Paske gen kèk bagay ou fè, ou pa fè l sèlman pou nèg la, but pou tèt pa w tou, konprann? Ou pa t ap janm vle al mete tèt ou nan de seri de pozisyon, konprann? Yeah. But anyways, pa fè sa. Pa vin di konsa, yeah, oh, m ka met tèt mwen nan nenpòt sitiyasyon, you know, m konn tèt mwen. Ou konn tèt ou. You know, we're not that strong. Evite, evite. Yeah. Yeah. That's cool. And then, I like that. I like that. You like it? Yeah, okay, good, good, good. Gen zanmi gason. That's it. Evite, ou fini. Evite. Zanmi gason, pa fè m sa, I hate that. Bon, m rayi bagay zanmi gason sa. Sa pa vle di moun pa ka pale a moun. Non, m pa di pa pale a moun, men kòmsi ou di, oh, gon zanmi gason pral sòti avè l, Bestie, besto. Sòti avè m, sòti avè m, sòti avè m, sòti avè m. Ou gon zanmi gason, pral, m pa konnen whatever sa w pral fè avè l la, fè l avè m. Fè l avè m. Dayè, depi w te gentan anvi fè yon bagay a zanmi gason lan, m gentan pa mennaj ou, m gentan zanmi w la. Jan w vle m ye a, ou vle m zanmi w lan kounya la, m zanmi w la. Ou vle m mennaj ou, m. But anyway, si fanm nan e date l ap date, li ka gen valè zanmi gason li vle. Men imedyatman, like, tankou nan yon relasyon exclusive, fòk ou, fò w be careful. Yeah. Anyways, yon dènye bagay m ap mete ki se submission. M konnen gen anpil fanm ki renmen kòmsi pa renmen itilize mo sa, kòmanse sou mwen. Bagay ki rele soumèt lan, kòmsi m vin wè l parèt kòmsi ou se yon esklav, fòk ou soumèt avèk mèt ou. Konprann sa m di w la? Sa m pa renmen itilize mo sa. But you know, like, deep down, like, fanm, nati nou, m panse ke nou, m pa pral di konsa nou ta sipoze soumèt non, but then again, ann di konsa ou antre nan yon relasyon ansanm avèk yon gason, ok, so nèg la li lidè ou bagay sa yo, li fè tout sa l gen pou l fè, antanke fanm, ou sipoze ka gen sajès lakay ou, ou sipoze ka soumèt ansanm avè l, montre l ke like, you know, he's the leader. Yeah. Kòmsi ou montre l se li menm ki an chaj. Yeah. Ou konprann? Mwen menm, mwen menm, Pa gen de gason nan relasyon, men like. Depi m wè bagay la konsa, mwen menm tout kote m vle ale, tout kote ou vle m ale, m prale cheri. Ki kote m prale? Yeah, I like that, bro. I like it. I like it, You know what I'm saying? 'Cause imedyatman moun nan fè w santi w like secure, ou pa bezwen, m panse tou, like, otomatikman, kòmsi ou mete yon fanm nan yon kondisyon konsa, li p ap gen rezon pou l pa soumèt ansanm avè w, trust me, 'cause fanm, se lè l santi fòk li jwe wòl maskilen an, so se la, kòmsi gen de seri de bagay. Non, gen fanm ki tou konsa menm ki kòmsi panse gason yo ye. Panse gason yo ye, sitou kòmsi de nos jours, kòmsi fanm yo tou ap di, oh, nou egal avèk gason, nou egal, ou wè sa m di w la, kòmsi tout sa gason fè yo bezwen fè l tou, oubyen yo ka tèl bagay, tèl bagay, ou wè sa m di w la. Sa w di a se sa vrèman, paske fanm yo renmen di konsa yo endepandan, yo endepandan. Pandan se tan, I feel like ou ka self-sufficient, ou konprann, ou ka pran swen tèt ou, but anyways, m pa endepandan non mwen. Oh, si w vle, you can be. No, what are you talking about? You want me to be? I don't know. You want me to be? I don't know. Ki bagay sa? Anyways, guys, yeah, so, submission an, li vrèman enpòtan, and then, yeah. So, m panse li vrèman feminen tou. You know what I'm saying? Yeah. Vrèman feminen. And mwen renmen fanm ki fanm menm, menm, kòmsi, like, yeah, you gotta be a like a female. E pa kòmsi pou wè gason, fò mwen m on female, m pa ka de gason. You know what I'm saying? Like, yeah. Fò ka act tankou on female, pou m pa ka de gason nan relasyon. I hate that. Yeah. But anyways, m konnen ou sipoze pale sou sa tou. Fòk gason yo mete fanm nan nan pozisyon ke l ka fit ou. 'Cause gen gason an kòmsi fanm nan vin pa gen, you know, I mean, li oblije al bourike, 'cause gason an pa fè sa l gen pou l fè. Yeah. You're right. Alright, guys, thanks for watching. Yeah. So, pa bliye follow epi fè kòmantè, toujou di kòmsi sa w panse. Like, and then, yeah, epi share li avèk, so, yeah. Yes. Guys, so, yeah. Ankò yon fwa, n ap di w mèsi. Paske w gade videyo an. Yeah, ou sipòte nou, so, yeah. À la prochaine. Bye. Bye.